Avan sa, mwen te depann totalman de mari mwen. Kounye a, mwen pa oblije tann li pou m fè fas ak responsabilite lekòl pitit mwen yo. Gras ak AVT, mwen vin otonòm ekonomikman. Pawòl sa yo ki soti nan bouch Chilove Appolon, yon fanm ayisyèn nan agrikilti, montre aklè efè pozitif pwojè AVT a, ki te kòmanse nan lane 2019 nan depatman Grandans nan peyi Dayiti, epi ki pran fen nan fen ane 2024 la. Jean Naomi ak Rosemita Blanchard se de benefisyè fòmasyon nan pwogram sila. Lè AVT vini, vin jwenn nou, pou nou menm se te yon delivrans. Li vin fè tay rejenerasyon pou nou. Kakawo yo vin jwenn lè, solèy vin bat kò pye kakawo yo, li vin fè yo donnen plis. Nou ba nou anpil fòmasyon, nou vin konnen kijan pou nou fè jaden yo. AVT ba nou plan yanm, li ba nou plan kakawo, li ba nou pwadchous, li ba nou gonbo. Nou te konn fè yon sèl jaden nan pasyèl la, kounye a nou vin fè plis jaden, nou vin ap manje, nou vin rekòlte plis manje. Fòmasyon nou te resevwa, se te pou nou te aprann fè rejenerasyon an kakawo. Se te COPDA avèk AVT ki te fòme nou pou nou te kapab fè jan de travay sa yo nan kakawo, tankou tay de fòmasyon, tay dantretyen epi tay de rejenerasyon tou. Nou fè sa k rele saklaj oubyen dezèbaj atè a, epi gen moun tou k ap koupe branch, epi gen yon seri de moun tou ki ap retire kabòs nwa epi k ap fè tay lan tout kò jaden an. Pwojè sa a, se ECI t ap dirije nan tèt kole ak SOCODEVI epi Union des producteurs agricoles de développement international te fè Òganizasyon Devlopman Entènasyonal Desjardins travay pou ranfòse endepandans finansyè fanm ayisyèn ki nan agrikilti yo ak sekirite alimantè fanmi yo, pandan l ap ogmante valè kakawo ak yanm ki se de rekòt fanm yo kontwole prensipalman. Ann tande Émilie Jézula, youn nan fanm ki te gen chans patisipe nan fòmasyon yo, pou plis detay. Bagay yo vin tèlman bon pou mwen kounya, paske lontan, mari m te gen dwa sòti m ap tann lè l vini pou l pote pou mwen. Epi kounya avèk AVT jan li vin fòme m nan epi mwen gen yon metye nan men m. Difikilte pou lanse biznis transfòmasyon kakawo mwen an te anpil. Men kounye a, li ouvè sou mache entènasyonal la grasa sipò teknik epi kofinansman pwojè AVT a. Mwen swete rive kreye plis travay nan kominote a, se sa Woodberson Antoine, yon chèf antrepriz te fè konnen. Nan de premye ane pwojè a, Òganizasyon Devlopman Entènasyonal Desjardins te mete sou pye 63 asosyasyon vilaj pou ekonomi ak kredi ki pèmèt 2055 moun, swa yon pousantaj de 56 pousan fanm ak 25 pousan jèn kapab fè ekonomi an sekirite epi gen aksè a posibilite prete lajan nan yon fason ki adapte ak bezwen yo. 12 milya 901 milyon 900 goud te rasanble kòm ekonomi total, ki vle di yon mwayèn 6278 goud pa manm. Yo te prete 13 milya 49 milyon 387 mil goud bay 1097 manm, kote 55 pousan se fanm epi 24 pousan se jèn, an patenarya ak enstitisyon finansye pwojè a. 51 antrepriz asosyativ, kote 34 pousan te sou responsabilite fanm epi 62 pousan te sou responsabilite jèn, sa ki te pèmèt yo jwenn sipò ak finansman ki adapte ak bezwen yo. Asosyasyon Vilaj pou Ekonomi ak Kredi yo te akonpaye yo ak chan lekòl peyizan ki pèmèt fanm ayisyèn ki nan agrikilti yo adapte pratik inovatè pou pwodiksyon yo epi rezistan fas ak chanjman klimatik. Avan sa, nou te konn baze sou sezon yo pou nou travay latè, men chanjman klimatik yo te souvan twonpe nou. Kounye a, nou gen teknik ki pèmèt nou kapab ak kondisyon klimatik yo pandan jaden nou yo pwodui pi plis, se sa Chilove Appolon deklare. Ted Metellus, Douvanjou Web Media.